li mouri. Lòt pwen nan aktyalite a, ajan FBI yo fè yon lòt desant jodi a nan kay ansyen prezidan Jovenel Moïse kote l te asasine menm jou ki te 7 jiyè 2021 an. Yo te debake byen bonè maten an. Yo te akonpanye avèk yon jij de pè epi jij enstriksyon ki ap mennen ankèt sou dosye asasinay Jovenel Moïse la, Wesser Walter Voltaire. Yo te rive ansanm avèk des agents de DCPJ tou ki te la, epi yo fè fouy, yo fè prelèvman, daprè sa nou aprann. Men fòk nou di, genyen ajan FBI yo avèk DEA ki te odisyone tou Kolonbyen, 4 nan yo ki nan prizon nan dosye asasina Jovenel Moïse la. Mèt Marc Antoine Maisonneuve, ki se youn nan avoka kèk nan Kolonbyen ki nan prizon pou patisipasyon yo ta genyen nan asasina Jovenel Moïse lan, li konfime pou Radyo Kiskeya, ajan FBI ak DEA yo odisyone 4 Kolonbyen ayè mèkredi a nan DCPJ. Nan yon entèvyou li bay Radyo Kiskeya jounen jedi an, Mèt Marc Antoine Maisonneuve enfòme genyen Kolonbyen ajan FBI avèk DEA ap poze kesyon ankò jounen jedi a nan DCPJ nan kad ankèt sou asasina Jovenel Moïse la. Li kritike pwosedi a li kalifye ki pa reponn ak sa lalwa trase. Daprèzavwa jij enstriksyon an deja ap travay sou dosye a epi gen lòt enstans k ap poze zak menm jan an tou. Li mande pou jij Walter Wisser Voltaire retire kò l nan dosye a poutèt fason ankèt la ap vanse. An nou koute Mèt Marc Antoine Maisonneuve ki te pale nan mikwo Kettia Jean Pierre Telor. Ah oui, hier, effectivement, au niveau de la Direction centrale de la police judiciaire, DCPJ, Pòtoprens, yo te pran apwoksimativman 4 nan Kolonbyen yo ki nan prizon ann Ayiti, yo te mennen bay des agents, se tris wi mèt la, yo te mennen bay des agents de la DEA et FBI te al tande yo. Nous procédons à la confirmation de cette information. Menm jodi a ankò pandan m ap pale avè w la la, yo mande a kèk nan Kolonbyen sa yo pou yo abiye yo, pou yo mennen yo ankò nan DCPJ, pou mennen ankò pou fè ajan sa yo e tande yo e toujou. Nou konfime sa. Sa se yon veritab dezòd pwosediral. E dayè se pa san rezon ki fè w wè ke jiskaprezan pa gen pyès otorite jidisyè, menm Ariel tou pa ka rive bay eksplikasyon pa rapò a kesyon sa a. Konprann byen, il s'agit d'un dossier qui est pendant par devant la juridiction haïtienne. Wè, tande byen, c'est très important. E sa ki enteresan tou, c'est que le juge instructeur qui est désigné dans ce dossier-là, dans cette instruction, il a déjà posé, il a déjà commencé à poser des actes d'instruction. Sètadi li kòmanse travay. Epi, sibitman, ou tande DEA, FBI, Depatman Deta ameriken, annik lonje men l, li di, e pran entèl, voye ale Ozetazini. Pran entèl, voye ale Ozetazini. Ou raple w deja yo te pran 4 nan moun sa yo ki te akize de s'être impliqués dans l'assassinat de Jovenel Moïse, yo te pimpe yo Ozetazini. Men jounen jodi a la, ou wè se lòt Kolonbyen ankò y ap tande. Bon, tande. Mwen menm m panse ke jij la tou, le juge Voltaire, Wesser Voltaire, il doit faire preuve de grandeur. C'est-à-dire, il devrait déjà comprendre la nécessité de s'écarter de ce dossier. Il devrait comprendre la nécessité de se déporter de la connaissance de ce dossier. Se yon ensilt, wi, mèt la. Se yon ensilt. Bon, mwen menm fò m di w, se yon ofans, men l pa twò epate nou. E w ap dakò avè nou si w konn abitye swiv e diferan deklarasyon nou. E pami youn nan deklarasyon nou te di, nou te di konsa ke jamè la lumière ne sera jamais faite dans le cadre de l'assassinat de Jovenel Moïse. Bon, se tris wi mèt la. Sa fè m mal wi, paske antan ke defansè de dwa imen, depi gen krim, depi gen asasina, depi gen egzekisyon, depi gen masak, fòk limyè ta fèt. Ban m idantifye 4 prizonye kolonbyen sa yo. Youn nan kolonbyen yè yo te tande yè, se Naisel Franco Castañeda. E dezyèm nan, se Djenel Alberto Carmona Flores. Twazyèm nan, se Juan Carlos Yepes Clavijo. E katriyèm sa yo te al tande a, se John Ayero Suarez Areglia. Mwen, mèt la, fanmi yo te enfòme, men prezans nou, antanke avoka, pa t nesesè, paske pa bliye sa k ap fèt la, li pa gen anyen pou l wè avèk le dwa. Se te deklarasyon.